Medam, mesye, tande byen. Jodi a mwen vin pale nou de Lisifè, mwen vin pale nou de Bèlsebou, medam, mesye. Kiyès ki Lisifè a, kiyès ki Bèlsebou an, medam, mesye? Jodi a la ou pral konn sa ansanm avèk Kalibrezo San Fot. Pa bliye se zanmi nou, BDW a e Bòs Douko a, nou pral detaye bagay yo ansanm avè w jodi a la. Nan tradisyon kretyènte yo, avèk la tewoloji epi kilti popilè yo, fè nou konprann Lisifè avèk Bèlsebou se de figi diferan ki lye avèk demonoloji. Men yo chak la gen wòl pa yo, yo chak la fè afè pa yo. Mwen pral ba nou detay sou sa. Kiyès ki Lisifè, kiyès ki Bèlsebou? Non Lisifè la, kisa li vle di? Non Lisifè la soti nan laten, Lisifè ki vle di moun ki pote limyè a oubyen ange de lumière. Kiyès ki Bèlsebou? Bèlsebou, non Bèlsebou an soti nan lang ebre, medam, mesye, ki vle di Baal Sebou, ki vle di mèt mouch lan oubyen bèt mouch lan oubyen wa dè demon. Se sa sa vle di. M ap vin avèk plis detay pou nou, m pral kontinye detay yo pou nou, medam, mesye. Paske Lisifè gen wòl li, Bèlsebou gen wòl li. Se kòmsi yon prezidan avèk yon premye minis. Ou konprann? Bèlsebou la li menm pou l egzekite, Lisifè la pou l pase lòd paske l se prens oubyen l se prezidan. M ap vin avèk plis detay pou nou, medam, mesye. Paske jan detay sa yo, fòk nou kapab konnen yo, fòk nou kapab konprann yo. Paske gen yon pakèt bagay k ap fèt nan tout peyi yo, tankou krim, koripsyon, se pa Lisifè ki koz yo. Se Baal Sebou a oubyen Bèlsebou an, se li menm ki mèt detay sa yo. Tankou w ap wè jan Ayiti anpil moun ap mouri, se avèk dyab sa nèg yo yo menm yo fè pak. Konprann? Se avèk dyab Bèlsebou a nèg yo fè pak ki koz ou wè anpil moun ap mouri, gen gè toupatou an Ayiti. Gen anpil moun dans le monde entier, anpil prezidan, anpil senatè, se avèk espri sa yo fè pak. Konprann? Si yo pa fè pak ansanm avèk espri sa, yo p ap arive prezidan, yo p ap arive senatè, yo p ap arive anyen. E fò yo fè dè sakrifis pou li tou. Paske li menm se timoun, se san l bwè, vyann moun li manje, medam, mesye. M ap vin avèk plis detay pou nou. Se zanmi nou Kalibrezo, pa bliye m di nou ke m ap vin avèk nouvo konteni pou nou. Konteni sa yo, se konteni espirityèl kote ke m vin ouvè je nou. Se sa k fè m batize emisyon sa, Lajenès Reveye w. Nan Labib, nan Ezayi 42, yo te itilize mo Lisifè a pou yo te kapab pale de yon wa Babilòn ki te mouri pa ògèy. Ebyen, Lisifè li menm li reprezante ògèy an swa. Kretyen yo te tradui mo Lisifè a tou, oubyen yo te rele Lisifè tou kòm pi bèl zanj Bondye te kreye alepòk. Se te pi bèl zanj Bondye te kreye. Ange de lumière, se te li menm ki te la kòm yon egzekitè, se li menm ki te la k t ap veye yon pakèt bagay ke Bondye. E sa fè yo te rele l l'étoile, l'étoile, l'étoile du matin. Lisifè se te yon cheriben. Lisifè se te yon cheriben ke li te ye. Lisifè se te yon nèg ki te wo e ki te gen anpil pouvwa, ki te gen anpil pwisans. Men, sa k ta pral jete Lisifè, se paske Lisifè te gen anpil ògèy. Li te gen anpil ògèy, li te gen anpil pwoblèm anvè Bondye, gran kreyatè la. Li te vle dirije, se youn nan bagay ki ta pral koz Lisifè li menm, li ta pral tonbe anfas Mikayèl akanj ki ta pral goumen kont li. Senbòl Lisifè se ògèy ak rebelyon. Sa vle di, ou kapab wè tout moun k ap viv sou tè sa la ki gen ògèy, ki rebèl. M p ap di 100 pou 100 yo se Lisifè oubyen yo gen yon, konprann, men 100 pou 100 e se te ògèy avèk rebelyon ki te koz Lisifè li menm li te tonbe. Bèlsebou se te yon espri ki soti nan divinite moun peyi Filisten yo. Ebyen, yo te konn adore l nan yon vil ki te rele Ekwon. Ebyen, moun jwif yo avèk premye kretyen yo te konn pase espri sa a, te konn pase moun Filisten yo nan betiz akoz de Baal, yo te konn rele l wa mouch oubyen bondye mouch la. Moun jwif yo, yo te konn ap pede rele Baal wa mouch, bondye mouch lan, pou yo te ka pase l nan betiz, pou yo te montre ke li pa t anyen. Avèk premye gwoup kretyen ki te egziste yo, lè m pale nou de kretyen yo, premye moun ki te levanjil yo, yo te konn rele l Baal, se te wa mouch. Ebyen, Baal la, li reprezante mouch oubyen li reprezante nan fòm bèf. Nan Nouvo Testaman an, yo pale de Bèlsebou kòm chèf demon yo. Men Farizyen yo te akize Jezi lè ke Jezi t ap fè pil gerizon yo, moun ki gade fim yo, n ap wè kote Farizyen yo te akize Jezi, yo te di Jezi, pouvwa ke l genyen an, gerizon sa yo ke l ap fè an, se akoz de Bèlsebou, se pouvwa Bèlsebou an ki te rann li ap fè tout bagay sa yo, tout mirak sa yo. Men, nan liv demonoloji an, kote ke ki te ekri sou Mwayennaj yo, yo konsidere Bèlsebou kòm youn nan gwo letnan, gwo letnan Satan. Se kòmsi se dezyèm gad Satan, konprann, k ap travay pou Satan. Konprann? Kòmsi yon moun ki gen yon pouvwa egzekitif nan men l, egzekitif nan men l, tout sa Lisifè bezwen, li menm, li pran yo, epi li pase lòd ti demon yo, lòd ti vakabon yo, oubyen ti sòlda yo, lòd al fè tèl bagay tèl kote. Pafwa, pafwa, gen anpil bagay k ap pase nan mond lan, Lisifè pa menm okouran kòm prens mond sa. Li pa menm okouran. Ou konprann? Gen bagay k ap pase aktyèlman la, Lisifè pa menm okouran de yo. Se Bèlsebou k ap travay. Paske majorite atis, majorite prezidan, majorite wè moun k ap mennen nan mond lan la, ki gen anpil fama, ki gen anpil hit, ki gen anpil kòb, ki gen anpil byen materyèl, se avèk Bèlsebou yo fè pak, se avèk Bèlsebou y ap travay. Ebyen moun sa yo, pou yo kapab kenbe hit lan oubyen pou yo kapab kenbe pak la aktiv, yo oblije ap fè de rityèl kote ki ap sakrifye imen, y ap jete san pou espri sa yo. Konprann? Y ap jete san, y ap sakrifye dè imen pou espri sa yo. Paske aktyèlman la, nan mond sa la, se espri sa yo k ap dirije, se espri sa yo ki mèt. Konprann? Sa vle di ke Lisifè li menm avèk Bèlsebou, se de zanmi, se de patnè, se yon prezidan, yon premye minis. Nou konprann? Jan ke mwen kapab di nou an, Lisifè, li menm li se yon moun k ap pote limyè. Se tankou yon moun ki gen yon limyè nan men l k ap fè ekleraj. Baal oubyen Bèlsebou, se yon demon oubyen wa mouch yo, oubyen, kòman m te kapab di sa, yon kanibal. Yon kanibal, yon moun k ap manje vyann, vyann mouch, vyann pouri, tout vye bagay yo nan fatra. Paske imajine w, kisa yon mouch fè? Ou wè mouch nan tout fatra? Ou wè mouch la tout kote? Ebyen, se wòl Bèlsebou sa. Tann yon moun mouri la, yon vye vann vyann santi yon kote la, w ap wè l plen mouch. Ebyen, se reprezantan Baal li ye. Ou konprann? Baal, nou rekonèt Baal, yo rekonèt Baal la kòm yon ansyen dye moun payen Filisten yo. Moun Filisten yo, yo te konn sèvi avèk Baal, yo te konn priye dye sa. Se sa k fè w ap wè, moun sa yo, anpil ladan yo pa t janm reyisi konvèti oubyen te vin yon kretyen. Yo rele Lisifè antanke wa lanfè a. Yo rele Lisifè antanke wa lanfè. Ou konprann? Anpil moun konfonn li ak diferansye l avèk Satan. Ou konprann? Gen anpil moun ki di, a, Lisifè se li menm ki Satan. Oubyen, Satan se li menm ki Lisifè. E menm jan tou, jan ke m kapab di nou an, Baal, li se yon lyetnan. Li se yon chèf demon yo. Li se yon lyetnan ki vrèman pwisan. Ou konprann? Li gen gwo, li se yon nèg ki responsab tout koripsyon k ap fèt dan lemond. Baal oubyen Bèlsebou, se youn nan espri nan mond lan la, nan demon, nan espri demon yo, ki responsab tout koripsyon k ap fèt, fanm a fanm, gason ak gason, nèg k ap tiye moun, moun k ap vòlè, moun k ap trayi moun, moun ki anbisyon, moun ki gen tout kalite bagay ki mal lakay yo, se Baal oubyen Bèlsebou an, se li menm ki an kontak avèk jan de tip de bagay sa yo ye. Tout sa w wè k ap pase yo, li pa yon jwèt. Satanik yo egziste patou dan lemond. Satanik lan, ou p ap konprann li, ou p ap wè l. Si w pa yon òm espirityèl, ou pa yon moun ki gen yon zye ke Bondye fè w kado pou w wè kèk bagay, pou w konprann kèk choz, ou p ap janm konprann anyen. Konprann? Ou p ap janm konprann okenn choz. Se sa k fè, Baal avèk Bèlsebou, yo se de patnè ki kòmsi se de bon zanmi k ap travay ansanm, paske yo menm, yo pa regle menm wòl, men yo prèske gen menm fonksyon. W ap wè, Baal la, yo rekonèt li tankou yon espri ki saf. Nou konnen yon moun ki saf, ki angouman. Konprann? Se yon espri ki sal, se yon vye espri koriptè ke li ye, Baal. Konprann? W ap wè gen yon ekip espri demonyak k ap fè yon pakèt krim nan mond lan. Se anba lòd Baal yo ye. Se Baal ki gide yo, se Baal k ap di yo fè. E yo oblije aksepte paske sa k ap pase nan mond lan, imajine w si se chèf demon an, yo di le prince, le prince tè lan ki se Lisifè. Lisifè, wi se prens lan, men gen yon pakèt bagay k ap pase nan mond lan, se Baal ki responsab yo avèk espri ba astral yo. Avèk espri ki nan ba astral yo, se yo menm ki responsab bagay sa yo. Konprann? Jodi a, mwen te vin pale nou de Lisifè ansanm avèk Baal. Mwen te vin fè nou konprann ke Baal avèk Lisifè se de espri diferan ki ap ranpli wòl diferan, men ki nan menm liv demonoloji an ki toujou ap travay ansanm de konsè. Sa vle di san Baal pa gen Lisifè, san Lisifè pa gen Baal. Kisa Lisifè ye? Lisifè se yon moun ki chita sou twòn li, k ap renye. Ou konprann? Lisifè chita sou twòn li, l ap renye. Kote ke li bay lòd avèk dèzespri, li bay lòd avèk Baal, Baal menm bay lòd avèk lòt espri ki anba l yo pou y al egzekite dè choz, dè bagay ke yo menm yo ta sipoze genyen, yo ta sipoze fè. Pa egzanp, m pral ba nou eksplikasyon. Tankou jodi an, tanke pa jodi, nan moman yo la n ap pale la, nan jou yo la, nan mwa sa yo n ap gade, n ap wè mond politik lan, mond politik lan, mond atistik lan, n ap wè ke kòman ke yo boulvèse. N ap toujou tande espiritywalis yo ap di nou ke loksidan, moun sa yo bezwen fè yon nouvo pak, yo bezwen yon nouvo, yo bezwen yon òd mondyal k ap pale, nouvo òd mondyal la. Nouvo òd mondyal la, kisa l ye? Ebyen, se de pak yo siyen avèk espri sa yo, pak yo siyen avèk espri sa yo pou nouvèl òd mondyal la li menm, li egzekite oubyen yo acheve li oubyen yo rive nan bout kote yo ta vle rive ansanm avè l lan, ebyen espri sa yo, yo sipoze fè de sakrifis ansanm avè yo. Se pa san rezon ou wè tranbleman de tè a pase Venezyela. Se pa san rezon ou wè l te pase an Ayiti. Se pa san rezon ou ki fè yo di konsa li gen pou l pase Kolonbya nan jou ki gen pou vini yo. Se pa san rezon li te pase Filipin. Se pa san rezon li te pase Japon. Sa vle di sa k ap fèt lan, se yon bagay k ap fèt ki mondyal. Konprann? Sa vle di pou nouvo òd mondyal la li menm li etabli, gen de ta moun ki pou mouri, gen yon kantite moun ki pou mouri. Ebyen kantite moun sa yo k ap mouri an, yo p ap jis mouri pou mouri. Se yon kantite moun k ap mouri nan favè demonyak yo, nan favè moun ki demonyak yo, moun k ap sèvi espri sa yo, ki konnen yo vle kenbe mond sa anba pouvwa yo, yo vle kenbe mond sa anba men yo, ebyen yo oblije ap fè de sakrifis oubyen yo oblije ap bay dè imen, imen ki pa konn anyen, imen ki pa konn sa k vle di la espirityalite, imen ki pa gon kote yo konekte, imen ki pa konn sa ki èt siprèm nan, imen ki vin sou tè sa, se manje yo vin manje, se kleren yo vin bwè, se fimen yo fin fimen. Men ou menm ki konekte avèk yon èt siprèm, ki konekte avèk le sous diven an, yo ka fè tout bagay, men yo p ap ka atenn ou paske li menm li di 20 000, 40 000 te mèt agoch, adwat ou, yo p ap ka atenn ou. Pa egzanp, si n ap gade nan tranblemanndetè ni Ayiti, ni sa k sot pase nan peyi Venezuela la, n ap wè ke n ap wè gen anpil moun ki te anba dekonb. Moun ki te anba dekonb sa yo, gen di yo wè moun ki vin sove yo, gen moun ki wè se Bondye ki vin pale ansanm avè yo, gen moun ki fè 3 jou, 4 jou anba dekonb lan, li pa mouri, li sove. Se paske moun sa yo se moun ki gen de so sou yo, ki se so Bondye ki sou yo, ki se so le gran kreyatè sou yo, sa vle di yo pa ka pase nan nenpòt bagay, yo pa ka pase pami lafoul. Enben, w ap wè gen anpil moun, ti bebe ki mouri, granmoun ki mouri, yanni jis mouri konsa konsa. Ki koz ou konnen ki fè yo mouri konsa konsa? E pa fòt yo. E pa fòt yo ki koz yo mouri konsa konsa. Se fot de konesans, menm Labib lan pale sa. Jodi an, ki fè m kapab pale nou de Lisifè, m ka pale nou de Baal? Paske gen anpil moun ki pa konnen kiyès ki Baal, kiyès ki Lisifè. Gen anpil moun ki pa konnen kiyès ki Baal, kiyès ki Lisifè. Konprann? Sa vle di, jan de bagay sa yo, fòk nou chache konnen yo, fòk nou chache etabli nou, fòk nou chache ouvè konesans nou sou jan de bagay sa yo. Se te yon gran plezi, jodi a mwen menm, pou m te vin pale nou de Lisifè ansanm avèk Baal, medam, mesye. Pa bliye se zanmi nou, Kalibrezo Sanfot BDW, nou konn sa l ye deja, e Bòs Zouko a, mwen renmen nou anpil, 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 medam, mesye.